Ebyen nan espas ki vid la, misye pran telefòn li, li foure l nan espas vid la, l ap fè videyo dam nan ki chita sou bouch twalèt la, l ap fè foto. Lè dam nan remake sa, ploup li sot deyò l wè misye ak telefòn nan nan men l. Dam nan pa di misye anyen, l al nan ofis dwat. L al di sa nan ofis lekòl la. Lekòl la menm rele polis. Yo vini yo mare misye dezèl. Èske w panse chak Ayisyen k ap pati kite Ayiti, lè yo rive nan nenpòt peyi kote yo rive a, yo pa ta sipoze teste mantal yo pou yo wè? Pou yo wè èske Ayisyen kòrèk? Èske Ayisyen oke? Sa vle di, ou pa konn sa, li pa bon. Fò kòmsi fòk gon moun ki pou fè yon videyo pou ki vin esplike w sa. Ou antre nan twalèt yon fanm ke ou pat gen dwa antre la menm. Sa se youn nan pi gwo erè w fè, ou pat gen dwa antre nan bò sa. E ou antre a telefòn ou nan men w, w ap filme.